Tijana, sa se Dolan k ap fè yon ti pale avè nou jodi a. M kwè m gen 18 an depi m ap viv avè nou la, nou pa janm tande non m nan anyen. Vòlè rele Robens Rodrigue alyas Roro. Roro, Roro ap mache di m prete Roro 1000 dola depi pou madigra 2016, Roro pa janm ban mwen l. Jodi a m di Roro m bezwen kòb mwen, m bezwen kòb mwen, motè machin mwen kraze, m bezwen kòb mwen, Roro ap mache di moun se homeless m ye. Men m kwè mezanmi m pa homeless devan Roro pase m gen fanmi. Si m ta dwe yon moun 1000 dola Louisiana non m ap site, zanmi ap gentan peye l mwen alevwa pou fanmi. Si gon homeless e Roro homeless pase mwen menm Roro ap di e leta k ap peye kay mwen, mwen menm se mwen k leta Roro. Roro bezwen, Roro te bezwen kòb prete pou l achte kay, se mwen lannik tan sot Ayiti ki rale 5000 dola ba li, ki rale 5000 dola ba li, si Roro ret nan kay jodi a la se gras a mwen. E lè m mete l cho l pa t vle peye m, m mete l cho li vann Mikeline 255, on fason l pran, m kwè l pran 20 000 dola pou l te ka peye m 5000 dola sa. E 1000 dola sa gen 2 zan nan men l, m kwè kounye a si zanmi an gate, ou oblije peye m, fò m mande w touche. E se Roro, Roro pa ka di m homeless. E mwen, si gon leta e mwen k leta Roro, lè Roro benyen prete, e mwen k prete l. Lè Roro benyen prete kòb, Roro menm fè m konnen tout lajounen madanm ni konn jwenn ti lili sou vant li Sendomeng. Ti Lili konn ap konn madanm ni konn leve nan nwit ti Lili al manyen madanm ni Sendomeng li madanm ni konn vin jwenn ti Lili sou vant li. Lè Roro benyen prete pa gen anyen li pa di m li pale tèt li mal. Li pale tèt li mal, li pale fanmi l mal avè m. Sa ete nimewo 1. M bay mèkredi depi m pa jwenn kòb mwen an, kèlkeswa kote m jwenn Roro a pou Roro peye m, pou Roro peye m e m ap fè tep 2 pou li, m ap fè 3, m ap fè 4, m ap fè 5 pou li. Pou jiskase m jwenn kòb mwen an. Si gon homeless ankò e Roro pou gen homeless la pase mwen m gen fanmi mwen menm. Fanmi m t ap gentan peye m mwen mwen menm.